N'attends pas de tout avoir pour profiter de la vie. Vous avez déjà la vie pour profiter de tout. Mesdames et messieurs, bienvenue dans LJ Show, nouvelle génération. Un fait est certain, la victoire est réservée à ceux qui n'ont pas baissé les bras. Sou pawòl sa yo, m salye chak grenn moun k ap gad videyo sa. E m pwofite ankouraje chak grenn moun k ap gad videyo sa, ki gen yon rèv y ap karese, panse ak ti panse sa. Le grand H. Bon, ok. Prezans mwen jodi a, se pou m fè nou pa de nouvo pwojè ke mwen genyen pou nou. Men, avan tou, ban m poze nou de twa ti kesyon. Ou renmen gade feyton, pa vre? Ou renmen tande DJ yo? Ou renmen atis yo, powèt yo, dansè yo, ou renmen gade yo? Men, èske w konn bon non yo? Ou konn kote yo soti? Ou konn kisa yo fè pou yo rive kote yo ye a? Se nan optik sa a ke mwen vin avèk nouvo pwojè sa pou nou kapab reponn avèk yon seri de kesyon ke nou toujou ap poze. Èske tèl aktè fè tèl klas? Bon, m te ka di sou edikasyon, etou nou gen kesyon san fwontyè ke kisa l renmen manje. On bann, on bann, on bann, on bann ta de kesyon e ladan n ap gen je. Aktè a di li pa gen kè sote. Ok, èske w ka fè nou fè yon ti pale nou de tèt ou? Mwen fèt Dèlma 2, mwen kòmanse leve Dèlma 2. Ok. M al rete ri Sen Maten. Èske w kapab di nou nan ki lekòl de dans ou te ale? Bon, pou m byen di w, mwen pa t al nan lekòl danse. M sonje akoz yon dans ou wè k ap mennen la, yon dans trap, rabòday, sa yo se pa lekòl ki mennen m, ki montre m danse yo. L'éducation, c'est la base de toute société. Èske w kapab eple pou nou mizè? Tande fanatik yo, mizè. Bon, mizè, mizè se ekri M I S E aksan grav R E. Bòn epelasyon. Atis la la ap gen chans pou l prezante e kèk bagay li te prepare, tankou si yon atis, si l gen yon chan, li ka toujou chante pou nou, yon dansè, li ka toujou danse nan emisyon, e yon aktè, nou gen de sèn nou pral prepare pou li nan show a, pou l te ka prezante. Bon. Ok, tout bagay nòmal, m panse ke Ok, mèsi bokou. Ok. E èske w prè DJ a? Fanatik yo, DJ a pral ba nou yon ti plezi e m panse n ap byen enjoy nou nan ti remix sa. 4, 3, 2, 1, ann lage DJ! They is still on the beat. Deba promo music. Bon, non show a se. LJ Show, nouvèl jenerasyon, se konsa nou batize show sa. Ok. N ap mande fanatik nou yo pou nou ankouraje nou nan pwojè sa. W ap rele nou sou nimewo sa ki afiche la a. W ap ekri nou, w ap voye kesyon pou nou, ba nou konsèy, men kisa k t ap pi bon, si nou te fè l konsa l t ap pi bon, e konsa pou nou te ka avanse. Jan m di an, kontakte nou pou ankouraje nou, voye kesyon pou nou. Si toutfwa ou gen yon atis ou vle patisipe nan show a, voye nimewo l ba nou, fè l kontakte nou pou nou pran randevou avè l pou tout Ayiti an te ka pase nan LJ Show, nouvèl jenerasyon, pou nou te ka konnen yon bann de li. E mwen remèsye chak grenn moun ki te pran tan l te gade videyo sa jiska lafen. E trè pwochènman, premye show a se avè m l ap ye, se mwen menm ki pral fè yon ti pale de mwen, kisa k fè m nan domèn sinema a, kòman m fè vini avèk Gustave Vision. Se yon bann, jan m di nou, yon bann ta de kesyon ke nou konn ap poze e n ap jwenn li sou mwen. Best Never Waste. Sa se premye slogan pou LG Show nouvèl jenerasyon. Medam e mesye nou tounen aprè poz. Nou bezwen konn yon ti bagay de ou ankò sou staff lan e de ou menm ankò, jan m t ap di la. Ou ka di nou ki premye videyo ou ekri? Bon. Paske ou se yon pwodiktè, se moun w ap pwodui, bagay sa yo, se yon montè bagay sa yo. M panse ke sa sipoze gentan fèt deja. Ok. Bon! Aprè lè m te fin moute Staff Vision Plus, premye ti videyo nou te lage se nan moman e kout pik la t ap fèt. Oh gade yon kout pik, oh m kwè ou konn mòd de videyo sa yo. Se nan moman videyo sa e mòd de jan de videyo sa yo t ap fè hit. E m te ekri videyo a. Merci beaucoup, H renmen nou anpil, ankouraje nou e konsa na avanse. Merci beaucoup, I love you.